Fanm pa pa m. Fanm, daprè anpil gran filozòf, se yon zouti ki itil anpil, anpil. Men, an menm tan, fanm se yon pwazon vyolan pou mond la. Fanm pote lavi, konsa tou, fanm ka chavire relasyon familyal ou tèt anba, sitou lè nan eksperyans jenn gason w al tonbe sou yon fanm pa pa w ke w renmen oubyen ki tonbe damou pou ou. A! M pa bezwen di w, sòs la pwès. Gen koze pou tande wi, nan feyton sa, gen bagay ou dwe wè ak pwòp je pa w sou chanèl YouTube Aktris Ado. Sa pa ta ka pi bon ke sa, paske beng yo bay ti fanm nan, se yon beng MTM, yon beng mouda sapat, yon beng machann aleken. Pa gen sa l p ap fè. Pa etone wè l gen je sou ti nonm nan pandan li ak papa l. Ou pa bezwen mande ki kantite tole bagay sa pral fè nan zòn nan. Fanm pa pa m. Nou menm tou jenn gason, fò n veye anwo, veye anba pou yo pa pote nou ale gwo midi. Veye pou yo pa ba nou kakaran pou manba, asid batri pou vinèg, mantèg pou mayonèz. E fòk nou konnen tou, lè yon bagay pa pa w, ou rele l papa. Li fasil pou konnen lè la pa la w. Fanm pa pa w pa ka pa w. Fanm pa pa m. Kilè yon moun byen tout bon? Kilè w ka di w ap viv ere? Èske ougan, franmason, lwa nan bitasyon ak lòm save genyen nan men yo kle ki louvri pòt siksè a? Ak ki santiman yon ti jenn ravaje tout yon fanmi, soti nan manman rive nan pitit fi, soti nan papa rive nan pitit gason? Ki reyaksyon manman jenn fi sa ki, olye li jwenn chans pou pitit fi l, se yon liten pye lejè, yon beny lave zòn yo ba li? Se sèlman sou chanèl YouTube Aktris Ado ki gen kalite bèl ti tèt zen sa yo. M ta pito kagoule pou moun pa wè m, pou moun pa deranje m, pou m ka pran tout tan m, tout san m pou m gade Fanm pa pa m de la tête aux pieds. Aktris Ado mande pou ba l love la, pou abòne, like, kòmante e pataje Fanm pa pa m ak tout moun sou kontak ou. A minwi boul, Norelia Adonia di Ado plonje sou de jenou l pou l leve ak enspirasyon feyton sa a. Fanm pa pa m, yon kout plim san kritik. E si kazèk la ta vin enspekte staff ki jwe feyton sa a, l ap jwenn li san defo. Mezanmi, gad yon tan. Gad yon tan. Papa, pote la. Oh, m la. Bon, papa, pou fè plis tan nan jaden kounye a ki lakay. Anben, kounye a la menm, pou m pa al nan jaden, kisa m ap fout jwenn pou m bay, pou m ba Ado? Papa, menm ke sa. Ou fè plis tan nan jaden, mèt bezwen la pou m pale avè w m pa ka wè w. Anben, ou pa konn kote w ap jwenn mwen? Ou pa konn fout kote w ap fout jwenn mwen, w ap fout di. Oh. Se sa, se sa. Ey papa, ou nan jaden, ou pa ka vle m ret nan jaden tou. Anben non. Fò w konnen se fout jaden an ki fè lendikasyon wi. Se fout jaden an ki fè lendikasyon, se vye fig, se vye bannann m vann kounye a la menm, m te wè w al Pòtoprens, kounye a, jounen jodi a la, ou pa ka fè jounen nan jaden kote an. Non, papa, mwen m konnen se sa yo ki fè edikasyon, men m pa ka ret nan jaden menm jan avè w. Sa vle di gen jaden n ap pran moun. Dayè deja ou menm ou fin granmoun. Ou fin granmoun. Nou sipoze pran moun pou nou peye pou yo travay nan jaden yo. Se pa ou menm ki te travay ou pa ka fè yo ankò. Enben ok. Antouka papa e pa pou sa m te bezwen. Depi lòt jou m bezwen pale avè w m pa ka jwenn w tèlman ou ret nan jaden. Se konsènan bon. Lè m te piti papa m ap sonje ou te toujou aprann mwen kòmsi pou m ede moun, ni manman m tou. E tande, eskize wi. Kounya la menm, ou di m lè w te piti, kounya ou grand? Non, m pa gran papa men kòmsi lè m ap pale w kòmsi lè m te gen Ey, tande, tande, tande. Depi m la tonnè kraze m ansann ou pa ka grand devan mwen non. Ou pa ka grand devan mwen. Kòmsi m di w, lè m te nan laj dizan, onzan yo, se sa m te fè konprann. Ah, men w ap di m lè w te piti. Kounye a la menm. Ou te toujou aprann mwen pou m ede moun. Lòtrejou, pandan m te soti, m te al fè yon ti mache, epi mwen te kwaze yon demwazèl. Men lè m kwaze demwazèl la, kounye a, li t ap esplike m pwoblèm li. Li fè m konnen ki soti, nan ki peyi sa, m pa sonje non zòn nan non. Men li di m, m mande l èske l gen moun nan zòn nan. Li di m non. Kounya l ap esplike m kote ke paran l pa genyen, li menm li oblije met tèt li deyò pou l chèche lavi. Bon. Kounye a mwen te pwopoze l, m te di l m ap mennen l lakay mwen. Oh, oh pitit, bon ou pa fout rekonèt moun nan kounye a ou pwopoze li kounye a w ap mennen l lakay ou. Ou konnen m pa rekonèt li. Èske w konnen? Se yon fi, se yon fi li ye. Bon, enben, se sa wi, se sa wi. Bon, si se yon gason ou pa t ap mennen l lakay la. Non men papa, bon gason m ye papa. M te ka ede gason, m te ka toujou ede l, m te ka ede l avèk kòb nan pòch mwen. Men demwazèl la, ou imajine w l ap plede, li di m li gentan gen nenpòt 2 jou depi l nan lari. Pitit, pitit m pral di w yon bagay. Ou wè jounen jodi a la a pou sa moun ap etidye nan sosyete peyi Dayiti la a, ou pa ka pran nenpòt moun vin dòmi lakay ou. Paske ou te gen dwa fout pran moun ou mete l dòmi lakay ou, se yon pyèj. Se yon pyèj li ye. M konnen tout sa w di yo papa, men demwazèl sa a, pou jan m wè l la, l gen pwoblèm tout bon. M ap pale a demwazèl la, l kriye, l ap kriye ban mwen. Enben, yo fout fè je yo byen chèch wi jounen jodi a pou yo bagay. Bon, mwen menm, lè m te konn ap fè ben, lè m te konn ap fè ben, tan an te bon. Men jounen jodi a, tonnè kraze m, yo mache avèk kiyè yo anba bra yo wi. Epi, men depi w pale avèk yo, yo pran bwat kiyè yo. Antouka papa, nou pa swete sa rive. Ban m rele demwazèl la pou de preferans pou m ka prezante. Men m poko janm fin konpli avè w non. M poko konpli avèk ou kounya ou di w ap rele demwazèl la. Si m fout vekse l anwo. Non ebyen ban m di w, ban m di w. Ou konnen deja Ado li menm madanm ou li gen bòn li deja, li gen moun k ap travay. Ou konprann mwen? E kay la gran. Mwen menm nan chanm mwen pou kò m. Se pa tout lè mwen di m santi m kapab kòmsi m ka fè travay. Epi papa bay tabak sa tou fò mwen kite l tou. Men w a di m kite Ado tou kòm fanm mwen. Sa vle di. Epi w ka di m kite tabak la. Kounye a, m di m ap pran demwazèl la kòmsi pou l ta fè sèvis pa m pèsonèl pou mwen. Kòmsi lè rad mwen sal, fè ti manje pou mwen, bagay sa. Se pou sa m te plis pran l. Enben, lè w di l konsa pou l fè sèvis pèsonèl pou ou a, enben, lè l bezwen soufle banbou, l ap vin soufle banbou pou ou tou anndan an? Se ede m ap ede demwazèl la. Pa met bagay sa yo nan tèt ou, papa. Pa met bagay sa yo nan tèt ou. Ou konnen m pa dezòd. Ou konnen pitit gason pa dezòd. Antouka, pèmi de mòn, pèmi de refij. Pèmi de mòn, pèmi de refij. Fason mwen rele demwazèl la pou ou. Ou di m ou pale avèk mwen. Men, ou konnen kay la, e se fanm nan k dirije kay la, menm lè se pitit mwen. M pran fanm nan, fòk mete manzè an aplikasyon. Fòk mwen di l sa, kounya la menm, si l ap asepte pou m asepte manzè. Ou ka toujou pale avè l tou papa, men m te gentan di sa deja, men ou ka tou, kòm se madanm ou, ou ka toujou pale. Epi tou menm ke si l ta dakò oubyen pa dakò papa. Dayè mwen m nan chanm mwen, m pa nan chanm pa w ou menm avèk Ado. Ou menm ou nan chanm ou avèk Ado, men m nan chanm pa m deja. Ben, rele demwazèl la non. Lori! E pa dèyè a li ye? Lori! Wi, l ap tou. Wi, mesye. Vin m pale w. Bonswa, wi. Mwen ni papa. Bonswa, madmwazèl. Lori se preswa papa m. Se Lori, wi. Nou la, wi, Loris. Papa, kòman w ba, kòman m ba renmen jan. Non, men pitit, ou konnen mwen m pa rekonèt moun nan, m pa ka ba l pla men mwen, se do men mwen pou m ba li. Ah papa, tout sa m ap bezwen. M prezante w moun papa, w ap salye l nòmal, lè w ba l men w nan, sa sa vle di papa? Bon, pitit, nan ki kote w sòti? Nan ki zòn? A nan zòn anwo yo. Anwo ki bò? Nan mòn. Nan mòn. Bon, pitit mwen, mwen menm, ti jennonm an se pitit gason mwen. Men, m voye l lekòl, kounye a la menm li nan inivèsite. Pòtoprens li vini. Men pitit, m ap fè ben lontan. Kòmsi se pye, se tras pye m li pile wi, lan fè ben. Men jounen jodi a la, m te di konsa ben m ap fè yo, m mete fen nan ben yo. Pase lè w fè ben jounen jodi a la nan mòd peyi sa a, m wè la se mal ou rekòlte, sa m di w la? Sa m di w la? Ou di konsa lè w ap fè byen nan peyi a, e mal ou rekòlte. Enben, oke. E sa pitit gason m nan fin di m nan la, m pa ka siswa sa l di m nan. Men, pitit, lè yon moun pran w, li jwenn ou nan lari, kòmsi li pran w, l ap fè w sove, l ap fè w sove de gòdèt diri. Konn kòman sa ye. Epi pitit, ou vini nan kay la la. Kòm li gentan pale avèk mwen, li di m konsa lò ta bezwen lave ti rad li. Men pitit, vè pa soufle banbou. Vè pa soufle banbou. Depi w wè miche, depi w wè miche fè sa, l ap rennik rale ti rad ou. Rele, rele, rele papi presè w rele, rele machann ado. Papa, depi kilè w te konnen m dezòd? Non, enben, jounen jodi a grenn ou mi, jounen jodi a grenn ou mi, ou ka bezwen yon laswèl. Ou ka bezwen yon laswèl. Kounye a la. Demwazèl la te nan bezwen, m kwaze avè l sou wout mwen. M ede l, men pa gen anyen de plis, papa. Byen, oke. Enben, oke. Enben, oke, pitit mwen. Enben, pa gen pwoblèm, kay pou ou. Ou di m se Loris ou rele? Wi, Lori. Lori, papa, Lori. Ah, Lori. E si nou ati ou? Desti. Ah, Desti? Enben, oke. Enben, oke, pa gen pwoblèm. M te kontan wè w, wi. Enben, m kontan wè w tou, pitit mwen. Mwen vini. Ou wè li la a? Li ban m kadans bon timoun. Men, sa k ap sot nan fèy bèk yo a, e sa k ap sot nan fèy bèk yo a, yo toujou ba w bon kadans. Men, lè tankou li vin fè kòmsi 2 mwa, 3 mwa, tonnè kraze m, l ap soti grif li tankou grif malfini an o. Wi, n ap swiv, papa, n ap swiv dayè. Li fèk vini, ou konprann, n ap swiv li pou n wè kòman l konpòte l anndan. Enben, oke. Men m ap antre andidan. Enben, ale non, papa. Enben, w ap pale a Loris toujou? M ap vini. Bon, m pral sòti la, wi. Ah, w ap sòti? Lori ap fè yon bagay nan chanm nan. Enben, oke. Dakò. Granmoun sa yo. Genlè panse menm jan avèm m dezòd. Se sak fè wè li jèn li granmoun lal pran yon jèn fanm. Yon jèn fanm ap vin file m anndan an wi. Genlè panse menm jan avèm. Se dat m ba w fè manje sa la, kot manje a gentan kwit? Manje a toufe, m te vle penyen Sofia anvan. Dat m ba w fè manje la, ou rete nan tèt Sofia la, la nan tèt Sofia. Kounye a absè a pa nan mouda nou, sa fè nou fè sa wi. Wi sa tout bagay sa la? Bon dat m ba w fè yon manje epi lè fini ou ret nan tèt Sofia la w ap penyen ou pa janm al drese manje a. M te vle penyen anvan. Ou pa ka tann? E mwen grangou a. E pa grangou pou nou menm. Se pa fòt nou non, si nou pa tap soti nou pa tap nan peyi. Leve non. Li toufe, fòm pale la drese. Bon ok map tann. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm? M anfòm wi. Wi, m te bezwen fè yon ti pale ansanm avè w. Ok, ou ka pale. Wi, wi. An pa pran sa bon. Non, li pa la non, li gentan soti. Ou konnen sa? Li pa la non. Ou ka pale. M bezwen pale yon bagay ansanm avè w. Èske w panse kòmsi mesye a pran w pou vin pou sèvant li oubyen pou mennaj li? Oh, demwazèl se mesye a wè m m nan yon lari e l wè m nan nesesite. Epi se le moman m te gon swaf dlo, epi m te wè l ap pase, m jis di si l ka fè m kado si m ye la, epi jan l te wè m nan epi l tou di m l ap mennen m lakay li e se bon l fè travay la. Sa m te gentan di l wi. M di l wi m konn fè travay epi li mennen m la pou m vin travay li. Se pa lòt bagay non. Ou kwè sa? Ou serye wi, sa vle di li poko janm, li pa janm fè w ti apwòch, li pa janm kòmsi vin pale kòmsi de bagay mennaj la menm yon jou. Non, demwazèl, men sa se yon moun li vrèman respekte m, li poko janm di m yon bagay deplase. E ditou m pa, li pa. Sa k di w li pa janm di w? Wi bonswa. Mwen byen wi e ou? Wi. E pa fòt mwen nan, yon bagay m tap fè pou sista la, pou gran sè m nan, sa fè m pat ko vini. M konn, wi m konn sa, m konn ou te ban m randevou a 2 zè, men l gentan 3 zè, e pa fòt mwen. Wi. M ap fin fè sa m tap fè epi tou m ap vin jwenn ou. Wi m ap vin bò zòn 4 è yo paske m gentan 3 zè. Men pa gen pwoblèm non. Ok cheri. Ok. Moun nan fin ban mwen randevou, men m pèdi randevou a. Mwen menm nan mete m jis nan 5 è wi. Si. Mwen rive non. M pa ka konprann sa demwazèl la di la. Ki de jan kesyon demwazèl la poze m la? Demwazèl la wè prezans li la, m pa konn non li wè se travay m vin travay, l ap mande m èske m si ke se travay ke m vin travay. Oh m pa konprann. Èske se mennaj li oubyen l k ap. Piga demwazèl la panse se yon bagay mal non m avèk mesye a. Mwen se travay mwen vin travay, dayè andeyò kote m ye a pa bon m vin chèche lavi miyò. Piga demwazèl la panse yon bagay mal non. Antouka kòm m pale ansanm avèk li tou, si ke l te gen yon bagay mal li te panse m deja fè l etire m sa k nan tèt li a. Antouka. Bon, madanm, ou fè m deplase kite lòt bò a, ou fè m vin jis la. E ou di m ou bezwen m ijan. Ou poko janm di m yon bagay la kòmsi pou m wè de sa w vle pale a. Sa vle di tout sa m di w pa eseye konprann? Ban m di w, pa bliye ou vini bò isi a. E papa w fè m konnen ke ou sot isi a depi w timoun, depi lè manman w mouri, depi avèk setan w al jwenn fanmi manman w yo. Apre sa ou vin al etidye Pòtoprens, ou te on ti jan abandone zòn nan. Men si w tounen, ou vin, ou di jan w pale se stab ou vin stab, dayè ou fin etidye ou vle itil zòn ou. Pa vre? Yeah, se nòmal, se nòmal paske M dakò, m pa gen pwoblèm. M leve nan zòn nan, se moun zòn nan m ye. E si w ap byen gade, w ap wè gen anpil bagay kòmsi zòn nan manke. Wi, sa w di a l pa manke. Tout sa w di yo gen pa de verite. M oblije vini la pou w ka wè zòn nan enpe epi pou nou pale. E kòm ou di w pa wè vrèman anyen m di w ki enpòtan ke nou pa t ka pale lòt bò a. E ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Epitou, poukisa kesyon sa madanm? M pa two renmen lè w itilize mo madam nan. Poukisa w pa ka di m Ado? M rele Ado. Paske mo madam gen anpil respè pou li. Antanke fanm papa m, m sipoze gen anpil respè pou li. Se pou sa m rele w madam, madam. E pa kesyon de paske m se fanm papa w. Wi m konnen m se fanm papa w. Men pandan m fanm papa w la, ou pa bezwen itilize mo madam nan. Men pa gen pwoblèm nan sa tou. Se on respè l ye, se on respè l ye. Ou ka di m Ado. Èske se pa Ado w rele? Wi m rele Ebyen, madam Ado. Ado. Etire madam nan nan non m. Li pa fasil. Li pa fasil? Ou pa wè se yon ti jèn menm jan avè w ke m ye? Mwen konn sa trè byen. E ou menm sanble pi gran pase m. M sipoze gen respè pou ou paske m respekte papa m. Ou konnen m respekte papa m. Ki laj ou? M gen 30 an. Ou wè sa m di a? Ou gen 30 an? M gen 27 an. Mwen pa konnen depi m kwaze avèk Naldo la, yon ti lajan l ap ban mwen. Men bon sa m pa ba pyès moun cheri, pase l byen okipe m. Nenpòt bagay m bezwen la, depi m rele l nan telefòn, m di Naldo m bezwen tèl bagay wi, li rele m vin pran l. M manje yon ti manje la, talè la m al jwenn li la. Pandan sa fanm nan pa bezwen pou m al do, sof fè m nan pas. Pou jan mwen renmen sa. Sa vle di ou pi gran pase l. Antouka, l pa yon pwoblèm. Mo madam nan l pa enpòtan, ok? Jis di m Ado. M panse ke m ap pi alèz lè m ap tande w k ap di m Ado ke madam. Chak fwa w di m madam, ou santi, ou fè m santi m pa nan po m. Epi yon bèl ti gason tankou w, poukisa w pa chwazi gen mennaj? Sa ka rive pou m gen mennaj. Kòman w poko gen mennaj la? Ou te genyen nou kite? M pa kwè sa n ap diskite yo la gen yon rezon. Ase m pa dwe tout esplikasyon sa yo. Ou konprann? Antanke fanm, ou se fanm papa m, nou ka konprann, nou ka gen dyalòg se vre. Men gen de konvèsasyon kòmsi ki pa bon menm. Ok? Men m panse. E m panse ke tou, lè m ap gen, dayè ou nan kay la, se pa vre? M panse lè m ap gen mennaj mwen an, w ap la, w ap wè l. Men imajine w se yon jèn ti gason ki al fè etid yon lòt kote, m pa twò wè fanm nan zòn nan pou ou non. Kòm ou di sa, men m pa tèlman wè fanm nan zòn nan pou ou. Dayè, si pa egzanp ou ta anvi pou yon moun nan zòn nan, fò w wè sa w ka fè. Epitou kòm se papa w, gen bagay pandan w ap pale de m se fanm papa w la, gen bagay m vle di w. Dayè m se yon jèn fanm. Papa w pa ka remèt mwen anyen. Kòman? De kisa w vle pale la menm? Ou konprann byen. Papa m pa ka remèt mwen de kisa? Sa vle di, lè w t ap avèk papa m nan, ou pa t janm wè sa wi. Non, men m panse m te ka reziye m avèk sa ke m te jwenn, men lè m gade m wè jèn ti fanm m ye, m merite plis ke sa. Yon bagay ke m bezwen tou, e pa lajan sèlman. Antouka madam, ou fè m sezi. Men, e paske se papa w ki fè m chwazi tou sa. Ban m di w. Ke se yon lòt. Oh, non, oh. Sa k ap pase w la? Ban m di w. Ke se yon lòt. Talè, sa k ap pase, pou sa ou fè m vin la? Non, e pa sa. Men ke se yon lòt moun, dayè ou nan kay la ansanm avè m. W ap santi w alèz pou m bezwen fè sèks epi se yon lòt moun ke m mande sèvis la? Oh!